Si w bezwen madanm ou antre nan relasyon seksyèl avèk ou souvan, san pwoblèm, se pou mesye yo aprann bay madanm yo afeksyon. Se pou nou aprann bay afeksyon, paske si nou pa bay afeksyon, mes bien-aimés, madanm yo p ap tonbe damou pou nou. Si w se yon nèg ki gwo soulye, ou pa konn kòman pou w pase men sou madanm ou, donk li p ap tonbe damou. Si w se yon nèg ki grosso modo avè madanm ou, sa vle di madanm nan p ap gen anvi pou ou. Pou madanm ou gen anvi pou ou, depi lè l nan kuizin nan, kòmanse fè yon pase men nan tèt li, kòmanse mete l sou sa. Sa vle di w kòmanse ap pwograme l. Se kòmsi, paske relasyon seksyèl la, se kòmsi se yon pwogramasyon l ye. Si w pa kòmanse pwograme madanm nan pou l sou sa, pita, lè w bezwen bagay la, w p ap jwenn li. Se pou w aprann pwograme madanm ou depi nan jounen an. Kòman ou kapab pwograme madanm ou? Kòmanse voye yon SMS. Bon, nou nan travay la, voye yon SMS. SMS sa li se yon pwogramasyon. Gade, gen SMS ou voye, lè w rive lakay la, ou gentan mete moun nan sou bwenzeng. Ou gentan mete moun nan sou sa. Depi nan SMS ke w te voye a. Yeah! Alelouya! Pwoblèm nan se yon pwoblèm afeksyon ke nou pa bay madanm nou ki pèmèt bagay la konsa. Bagay la grav, se yon pwoblèm afeksyon. Bay madanm ou afeksyon. Se sa. Paske, m pral di yon bagay. M pral di yon bagay, mes bien-aimés. Fi a, pou fi a santi, écoutez bien, pou fi a santi yon bon sansasyon pou l antre dans la relation sexuelle avèk mari l, se sa yo k ap fè moun nan santi yon sansasyon. Se sa yo k ap fè madanm nan li santi yon sansasyon. Ou dwe itilize le toucher. Pou le toucher aktive tout bouton. Paske chak fi gon bouton andedan yo kote l ouvè. Menm jan w wè radyo a gon bouton l ouvè, chak fi gon bouton diferan. Gon bouton depi w peze li pa fouti pa jwe. Bondye beni w. Chak fi gon bouton kote yo ouvri. Kote pou ouvri radyo a oubyen televizyon an. Men ou peze bouton an, pa gen kote lè w manyen l pa gen anyen k mache. Paske se pa bouton an, ou poko jwenn bouton an, ou mèt kontinye manyen toujou. Manyen toujou jiskaske w jwenn bouton an, epi w peze l, epi sa w tande a radyo a kòmanse jwe. Radyo a kòmanse jwe. Radyo a kòmanse jwe.